Mwen salye tout moun k ap gade videyo sa, kòman nou ye? Se zanmi pa nou Izi mwen tounen ankò avèk yon lòt videyo. Nan videyo sa, mwen vin pale de yon deklarasyon ke li menm Jean Jacques Dessalines li te fè. Jean Jacques Dessalines, nou konnen se papa nasyon an, li menm ki te batay pou l te ban nou endepandans nou nan peyi a. Ebyen, 3 zan aprè Jean Jacques Dessalines te fin batay li te ban nou endepandans nou, nan peyi nou Ayiti, li te fè yon deklarasyon, yon gwo deklarasyon sou gason k ap fè pitit ki pa okipe yo. E deklarasyon ke l te fè an, jounen jodi an nou wè isit nan USA, tankou anpil lòt peyi, yo panse a sa. Kisa yo fè? Wè, tankou nan USA pa egzanp, genyen sa ki rele child support. Lè yon gason fè yon pitit, ou pa okipe l, yo ba ou sa k rele child support. Menm lè ke anpil fi, gason tou, paske lwa l pa pou la pou fi, li la pou tout moun. Se menm jan tou, yon fi ka kouri kite timoun yo nan men papa a tou, li pa vire gad dèyè, li menm tou, l ap tonbe anba child support lan tou. Sa vle di lwa a, li la pou l pwoteje ni fi, ni gason k ap kouri kite pitit yo san yo pa okipe l. Menm lè gen anpil moun ki abize l vrèman vre, nan tout sistèm n ap toujou jwenn sa, gen moun k ap chèche fason yo pou yo abize l. E nan tout sistèm, nan tout peyi, se konsa l ye. Ebyen, Papa Desalin te fè yon gwo bout tonton deklarasyon 3 zan aprè li te fin ba nou endepandans nou nan peyi Dayiti. Papa Desalin te di ke yon gason ayisyen ki fè yon timoun li pa okipe l, nèg sa li pa merite pou l ayisyen. Li pa merite pou l ayisyen. Kòman l ka fè pa merite pou l ayisyen? Daprè mwen menm, ou fèt nan yon peyi, se la w moun, se peyi pa w. A di ke pa gen anyen ki ka fè w pa ayisyen ankò, amwen ke w ta mouri. M panse ke yon gason ayisyen ki fè yon timoun ki pa okipe l, genlè, daprè Desalin, nèg sa fò s on nèg, fò yo ta touye l. Paske se sèl fason pou nèg sa pa ayisyen ankò, fò ta touye l. Genlè daprè li menm se konsa l te wè l. Men nan lòt peyi yo, tan vin avanse, kisa yo fè? Yo aplike menm bagay la, men yo fè l avèk lalwa. Leta antre ladan l, sa vle di ou fè timoun nan ou pa okipe l, yon fason oubyen yon lòt, yo fè w okipe timoun nan. E si Ayiti te yon peyi tankou tout peyi, si Ayiti te gen leta, te gen yon gouvènman, nou t ap gade, nou t ap wè, yo t ap aplike lwa a menm jan an tou, menm lè yo pa t fè egzakteman sa Desalin di an, men yo t ap fè moun nan okipe timoun nan, pa t ap gen rezon pou yon nèg ta fin bay yon fi yon pitit la, li kite l li pa okipe l, l al lotbò al pran yon lòt, li ba l yon timoun li kite l li pa okipe l, l al lotbò a li ba l yon lòt, li kite l li pa okipe l. Sa a t ap chanje nan peyi a? Ebyen, nou menm tou mesye yo, fò n aji ak konsyans tou. Si w fè yon timoun, e pa moun pou ki oblije fè ou menm ou okipe pitit ou, se pitit ou li ye. Ou sipoze met kanson w nan tay ou pou w okipe pitit ou. Konsèy ke m ta ka ban nou mesye, sispann mache fè timoun pasi pala, sispann mache fè timoun pasi pala epi pa okipe yo, kouri al fè yon lòt yon lòt kote, kouri kite l al fè yon lòt yon lòt kote. Pran reskonsablite nou an men, okipe pitit nou. Ebyen, se mesaj sa a m te vin fè pase jodi a. Pou m te fè nou konnen deklarasyon e santiman Papa Desalin, papa nasyon an, santiman l de gason ayisyen k ap fè timoun ki pa okipe yo. Ebyen, se te zanmi pa nou, Izi. N ap wè yon lòt fwa ankò nan yon lòt videyo. Anpil respè pou Team Milyonè, team pa m. Respekte.